Nan lide pou rann tout tach fasil e rann enfòmatik itil pou tout moun, toujou gen inovasyon k ap fèt. E pami tout nouvote sa yo, nou gen Microsoft Office. Byenveni tout moun, jodi a se yon plezi pou nou ansanm avèk pou nou pale w de youn nan lojisyèl ki pi popilè nan mond enfòmatik la, ki gen plis ke 1 milya moun k ap itilize l nan mond lan, e non lojisyèl sa se Microsoft Office. Ou ka di Office tout kote. E lide sa te vini pou la premyè fwa an 1988. Avan nou antre nan sijè nou jodi a, n ap mande w kapab like, pataje and please subscribe. Aprè lide a fin lanse, premyè vèsyon soti an 1990 sou non Microsoft Office for Windows, ladan l ki te gen Microsoft Word for Windows 1.1, Microsoft Excel for Windows 2.0, Microsoft PowerPoint for Windows 2.0. An 1992, Microsoft Office 3.0 sòti avèk non Microsoft Office 92. Ladan l, li te gen yon nouvo aplikasyon ki ajoute ki se Mail 3.0. E an 1993, gen sa ki rele The Microsoft Office Professional ki te sòti ansanm avèk yon nouvo aplikasyon ki rele Access. An 1994, te gen Microsoft Office 4.0 jiska 4.3. Microsoft Office 95 e 97 sòti an de vèsyon, yon vèsyon standar e yon vèsyon pwofesyonèl. Nan vèsyon standar la, nou jwenn Word, Excel, PowerPoint epi Schedules. Pwofesyonèl la, nou ajoute yon lòt aplikasyon ki se Access. Epi nou vin gen Microsoft Office 2000, XP, 2003, 2007, 2010, 2013, 2016, 365 epi 2019. Apati de 2007, yo ranplase meni dewoulan an pa yon riban. Kesyon k ap poze se, poukisa gen tout lojisyèl sa yo? Word, Excel, PowerPoint, Access, etc. Ebyen, kòm Office vle di biwo an anglè, ann eseye pran yon egzanp sa pou m ka eksplike w li pi klè. Ou gen yon òganizasyon ki bezwen tape rapò, ekri lèt, etc. Ebyen, pou fè tout sa ki gen rapò ansanm avèk tèks, w ap bezwen yon lojisyèl trètman de tèks e se la Word jwenn plas li. Microsoft Office Word ede w trete tout tèks e ede w fòmate l nan fòm ke ou vle l la. Epi, pwojè ke ou t ap ekri rapò pou li an, kanmenm li te gen yon bidjè. Ebyen, pou kapab retrase bidjè sa, pou kapab di konsa, men kòman tèl kòb te depanse, men kòman tèl kòb te depanse. Pa egzanp, ou te gen yon 1000 dola pou te kapab achte plizyè bagay, ou bezwen retrase l fason pou w ap tape rapò a, pou jwenn kalkil yo pi fasil, ou oblije itilize yon pwogram ki ka ede w fè kalkil sa yo otomatik. Se la ke Microsoft Excel jwenn plas li. Microsoft Excel se yon pwogram ki ede w fè kalkil e ede w jere klasè, jere sa ki gen rapò avèk kontabilite. Si toutfwa w ap fè yon reyinyon pou prezante yon pwojè a yon gwoup de moun, l ap pi bèl si w ta va fè l dijital. E lè sa w ap bezwen yon lojisyèl nan Microsoft Office pou kapab fè prezantasyon sa. E Microsoft PowerPoint se youn nan lojisyèl ki espesyalize nan fè prezantasyon. Nan egzekisyon yon pwojè, ou konn bezwen envite lòt moun ki pa nan menm peyi ansanm avèk ou. Lè sa ou oblije ekri yon email. Pou w kapab ekri yon email, w ap bezwen itilize yon aplikasyon ki rele Microsoft Outlook, ki se youn nan lojisyèl Microsoft yo ki itilize pou kapab voye e resevwa email. Se vre ou ka itilize Word pou ekri yon rapò, men toutolon de dewoulman yon pwojè, gen yon pakèt ti nòt k ap pran akote pou kapab di egzakteman men sa yo m te itilize e m itilize tout ti nòt sa yo pou m kapab kreye yon pwojè final, yon rapò final. Lè sa m oblije ap pran ti nòt akote. Ou kapab itilize yon lojisyèl nan Microsoft Office ki rele Microsoft OneNote ki ede w pran nòt. E gen pil moun ki itilize Microsoft OneNote kòm kaye. Si w ap lanse yon pwojè kominotè, ou oblije gen responsab vil la oubyen depatman kote w ap viv la prezan. Lè sa, ou oblije voye yon kat denvitasyon ba yo. Microsoft Publisher se yon aplikasyon Microsoft Office ki pèmèt ou fè kat denvitasyon, kat de biznis, kalandriye, etc. Chak biwo, òganizasyon ou antrepriz gen yon gwoup de moun k ap travay ladan l e tout moun sa yo p ap fè menm bagay e yo p ap touche menm kòb non plis. Ou bezwen lè sa yon baz de done pou chak moun sa yo sou fason lè payroll rive pou kapab konnen egzakteman men konbyen pou m bay entèl, men konbyen pou m bay entèl. Lè sa w bezwen yon lojisyèl ki pou ede w jere baz de done tankou Microsoft Access. Microsoft Access pèmèt ou kreye e jere yon baz de done. Pa egzanp, ou ka di l ban m lis tout moun ki touche ant 1500 e 2000 dola. Konsa tou kapab di konsa, ban m yon lis de prenon ki kòmanse pa T sèlman. M panse sa ap ede w kanmenm si w ta va gen yon lis de 5000 moun. Anfen, nou gen Skype. Ou pa t janm panse l te nan lis la. A note ke Skype se inik lojisyèl nan Microsoft Office ki pa soti avèk prefiks Microsoft la ladan l. Skype se yon aplikasyon ki pèmèt ou fè reyinyon oubyen entèvyou sou entènèt si toutfwa lòt manm nan òganizasyon an oubyen lòt moun ou bezwen entèvyouwe a pa menm kote ansanm avèk ou. M panse kounye a ou wè ki aplikasyon ki pi adapte a sa ou vle fè a, men li toujou preferab ke ou kòmanse ansanm avèk Microsoft Word paske tout sa ou pral fè l ap bezwen tape. Kite yon kòmantè anba videyo sa pou mwen pou w kapab di m kiyès nan aplikasyon sa ou vle itilize epi m ap fè yon videyo sou li. Pa bliye pou w kapab jwenn li fòk ou like, abòne epi pataje videyo a. Babay!